Sitou negativman, gen yon pakèt Ayisyen, ou wè k ann Ayiti, li pa gen anyen pou Ayiti. Kòrèk. Se dominiken, se, l ap fè lajan la, men se Dominikani. Se la li sere kòb li, se la li gen kay li, men ou wè li vin la, se yon kòb l ap fè. Li pa gen anyen, li pa gen okenn sousi pou Ayiti ankò. Kòrèk. Bon, nou salye yo kanmenm. Kòrèk, trè byen, oke. Men, nan kesyon fèt nasyonal Repiblik Dominikèn nan, alò maten m te vle atire atansyon n sur les deux discours du président Danilo Medina. Li ekstrèmeman enpòtan. Alò sa ke n ap di maten an, madam, mesye. Oh. Se pa mwen, pa mwen, son lòt klòch. Sa e klòch Christophe Colomb. Sa piti, sa piti, sa piti. Non men son bon. Ah, son bon. Ah wi. Son bon. Wè, wè, son bon, son bon. Donk se Joe ki pote sa pou nou, ok? Ah, monchè, li sanble bagay Christophe Colomb. Ah, Christophe Colomb. Ok, nan kesyon fèt endepandans Repiblik Dominikèn nan. Alò, maten m te vle atire atansyon n sur les deux discours du président Danilo Medina. Gon diskou ke Prezidan Danilo Medina fè lendi dènye, se nan okazyon anivèsè gwo jeneral sa ki te bay endepandans donk a la Repiblik Dominikèn ki rele mesye jeneral Mathias Ramon Maya, Meya. Le général Mathias Ramon Meya. E prezidan Danilo Medina fè yon diskou lendi dènye pou salye anfèt memwa gwo potorik gason sa ki pèmèt ke jodi an ke Dominikani donk lib e endepandan. Jeneral Mathias Ramon Meya se sa nou menm nou gen an Ayiti kòm jeneral Jean Jacques Dessalines. Nan kad diskou prezidan Danilo Medina, madam, mesye, nan twazyèm paragraf la, Danilo Medina raple ankò au peuple dominicain les 22 ans d'occupation humiliante ke Ayiti, donk ke Dominikani te konnen, donk anba Ayiti. E pa bliye, pèmèt a tout, lane dènyè, le prezidan Danilo Medina te fè menm rapèl istorik sa a pou raple pèp dominiken ke, jisteman, Ayiti te okipe yo pandan 22 zan, e se 22 zan d'humiliation pour les Dominicains. Et cette année encore, le président Danilo Medina, li raple pèp dominiken an, non sèlman nan diskou pou saluer la mémoire du général Mathias Ramon Meya, mais également dans son discours ce matin, li raple pèp dominiken an ke jisteman, ke Ayiti te okipe Dominikani pandan 22 zan. Kisa sa ba nou, nou menm kòm analis politik, kòm jounalis k ap travay nan peyi Dayiti, kòm sitwayen de ce pays? Si le prezidan Danilo Medina ap raple pèp dominiken an ke a chak fwa ke Ayiti te okipe yo e ke se te yon okipasyon imiliant pou les Dominicains, sa vle di ke le prezidan Danilo Medina prépare, en fait, l'esprit des Dominicains des générations à venir, ke kèlkeswa lè a, fòk nou angaje nou nan batay pou nou okipe Ayiti tou. Li pa lòt bagay, men Latortue. Mwen dakò. Paske ce rappel historique n'est pas par hasard. Et ce rappel historique ne va pas rester, madame, monsieur, donc sans effet. Mais ce que nous devons, en fait, comprendre ce matin, e sa n ap di jodi a, a pèp dominiken, m pa konnen si petèt gen des Ayisyen ki pale avèk yo, men m panse ke jodi a, se ra emisyon k ap adrese l, donk, au peuple dominicain. E m espere ke lekip de l'ambassade dominicaine ki donk an Ayiti, ke yo note sa n ap di maten nan emisyon Maten Deba. Ok, m espere ke lekip de kominikasyon a l'ambassade dominicaine en Haïti, ke yo note sa n ap di maten nan emisyon Maten Deba. La République dominicaine, Ayiti pa janm okipe République dominicaine. Ok? La République dominicaine n'a jamais été occupée par Haïti. Se sa m ap di maten an. E depi nou ka demanti m, demanti m ni. Ok? Haïti n'a jamais occupé la République dominicaine. Haïti occupait la partie de l'est de l'île. Il n'y avait pas encore République dominicaine, mèt la tout. C'était une partie colonisée par les Espagnols que Haïti te okipe. Sa, il faut quand même le rappeler, e m espere ke Dominiken yo ap met sa nan tèt yo. M espere ke otorite ayisyèn yo tou, nan diskou yo, y a toujou fè konprann a Dominiken yo ke la République dominicaine n'a jamais été occupée par Haïti. Haïti avait occupé la partie de l'est de l'île, en fait, une partie colonisée par les Espagnols. Sa m kwè ke fò nou klè sou li. Sa se, sa m vle ke nou klè sou li, ant Ayisyen e Dominiken. Alò, m pa konn poukisa ke jodi a, Prezidan Danilo Medina ap kapitalize l sou sèt okipasyon. E poukisa se de okipasyon ayisyèn nan sèlman ke Dominiken pale? Paske jisteman, an 1915, on avait connu l'occupation américaine. Et en 1916, 20 maten tout, la République dominicaine a été occupée également par les États-Unis. E yo pa pale de sa. Et ceci en deux fois. Yo pa pale de sa. Poukisa? Poukisa se de okipasyon ayisyèn nan ke Dominiken ap pale chak jou, pandan se tan ke Etazini Damerik okipe Ayiti an 1915, apre sa l al okipe Dominikani an 1916, e li retounen ankò okipe Dominikani an 1919. Donk la République dominicaine a connu deux occupations américaines et jamais les Dominicains yo pa janm pale de okipasyon amerikèn ke yo te konnen an. Poukisa yo oblije ap kapitalize yo sou okipasyon ayisyèn nan? Or, Haïti n'a pas occupé la République dominicaine parce qu'il y avait pas encore de république. Il n'y avait pas encore de république. Donc Haïti avait occupé la partie de l'est de l'île, donc une partie colonisée par les Espagnols. Sa fò nou antann nou sou li. Paske nou menm k ap fè istwa nan peyi sa, nou menm ki se jèn gason nan peyi sa, nou menm ki se jèn fanm nan peyi sa, nou menm ki se politisyen nan peyi sa, fò nou konnen egzakteman sa bagay la ye. Okontrè, e ojodwi, okontrè, Dominiken yo ta dwe remèsye Ayiti. Ayiti. Paske Ayiti, se yon batay li t ap fè kont Lèzespanyòl ki te okipe peyi Dayiti. Sa vle di ke se yon batay sou tout lil la. Sou tout lil la. Sou tout lil la. E se Ayiti ki te gen fòs sa pou te fè l la. Kòrèk. Donk sa vle di ke Ayiti ede yo al chache. Al chache endepandans yo. Vwala. Vwala, al chache endepandans yo. Wi. Kòrèk, donk sa vle di ke omwen, fòk yo ta omwen di ke yo menm yo potko prepare pou yo te fè batay sa a. Ayiti te deja ap kouri dèyè Espanyòl yo sou lil la. Sou lil la. Li trè enpòtan, madam, mesye. Jodi a, Dominiken ta dwe ap remèsye Ayiti. Paske se Ayiti ki enspire Dominikani pou l vin pran endepandans li. Madam, mesye. Paske Ayiti, jisteman, te okipe la partie de l'est de l'île. Haïti n'a jamais occupé la République dominicaine parce qu'il n'y avait pas encore de République. Dominicaine. An nou klè sou sa. Il n'y avait pas encore de République. Madam, mesye. Il n'y avait pas encore de République. E sa fò nou klè sou li. Men nou klè tou ke e tout politisyen dominiken, yo itilize sa pou fè kanpay. Ah, men jisteman, men politisyen ayisyen tou. Ok, les politiciens haïtiens, fò ke jodi a, yo gen sa kòm eleman de langaj tou, anfas dominiken yo. Ekoute, les professeurs d'histoire, ekoute, madam, mesye. Les hommes d'histoire. Pèmèt la tout. L'Allemagne avait occupé la France, wi. Ok? L'Allemagne te okipe la France. E jodi a la, èske w wè Fransè yo gen ògèy paske Lalmay te okipe yo? Ou pa wè ke jodi a Lalmay c'est un allié important donk pou la France? E ke la France konsidere Lalmay kòm un allié sûr. Èske w la? Donk kesyon ke jodi a ou se yon pèp yo te okipe w e ke ou gen yon prezidan, a chak fwa ke se fèt patwonal, se fèt nasyonal peyi a, w ap raple ke Dominikani te okipe pa Ayiti, donk se te 22 zan dokipasyon imilyant. Poukisa? M kwè ke jodi a, mesye Danilo Medina kòm prezidan de la Repiblik Dominikèn, li pa fè prèv de yon lidè modèn. Li pa fè prèv de yon lidè modèn. E jodi a fòk li konprann kòm prezidan de la Repiblik Dominikèn. Si se sou goumen ke li ye avèk Ayiti, si se goumen l ap prepare pou Ayiti, sa l wè a la, se pa sa l ye. Il faut que prezidan Danilo Medina konnen, il faut que Dominiken konnen. Si se prepare y ap prepare pou yo goumen avèk Ayiti, enben sa nou wè a la, e pa sa l ye. Paske batay ke n te fè le 18 novanm 1803 a, se pa t moun ou te wè yo. Se pa t lame sa a ki te mennen batay la. M espere ke tout Dominiken ava note sa jodi a, donk nan emisyon Maten Deba. Si n ap prepare n pou nou goumen avèk Ayiti, enben Ayiti pare. Men pa bliye, sa w wè la kòm Ayiti a, e pa sa k Ayiti a. Ayiti vann zouti l, men l pa vann metye l. E m espere ke nou konprann sa, e pawòl pale, pawòl konprann. Paske jodi a, ekoute, Ayiti sot fè 10 jou lòk la, pèmèt la tout. Ayiti sot fè 10 jou lòk. Enben, les investisseurs dominicains, les entrepreneurs dominicains nèg ki nan ze, se yon milyon dola yo pèdi wi. De quoi nous parlons? Ayiti gen pwoblèm jodi a la, enben, li gen konsekans wi sou lekonomi dominikèn. De quoi nous parlons aujourd'hui? Donk, mwen panse ke li trè enpòtan. Donk, les leaders de ce pays, nou menm ki se jèn lidè nan peyi a, fòk nou kapab kale je nou. Ok? Kesyon kòm nan di w ke Dominiken ap di w ke nou te okipe yo. Non! Haïti n'a jamais occupé la République dominicaine. Haïti te okipe la partie de l'est de l'île. Parce qu'il n'y avait pas encore de République dominicaine. Louko, ou raple yon bagay la, n a pral fè yon ti analiz sou li, tou piti, tou kout. On peyi osi pòv kankou Ayiti, kòman Ayisyen fè reziste pou yo fè 10 jou lòk? E se te vrèman lòk. Se te lòk. N ap raple ke Etazini, pèp Etazini an pa ka fè 2 jou lòk. Yo pa kapab. Men Dominiken tou. Yo pa ka fè 2 jou lòk. Dominiken pa ka fè 2 jou lòk. Men ankò, tout moun wè kote negatif la. Men gon kote. An tèm de rezistans. De rezistans. Kòrèk, kòrèk. Pou wè ou se an Ayiti ou ye vre. Kòrèk, kòrèk, kòrèk. Paske se pa posib syantifikman pou w ta al wè ke èske pèp sa a nan eta li a, èske li te ka fè. Li dakò mete tèt li lòk, paske li t ap revandike kont yon bagay ki pa fè l plezi. Epi devan li demontre w ke se pa lidè ki te fè l fè 10 jou lòk la. Paske lè yo mande l pou l kontinye, li di non. Li pa kontinye. Li pa kontinye. Donk sa vle di ke. Se sa fè mwen di maten an. Mwen panse ke gon leson. A wi. Ankò. Pou kèlkeswa peyi dan lemonn ta tire de E sa fè mwen di maten, fè maten nan tout. Si Dominiken panse ke se goumen yo bezwen goumen ak Ayiti, enben fò yo konnen tou ke Ayiti yo wè la e pa sa k Ayiti a. Ok? Sa yo wè a la e pa li k Ayiti a. Paske m ap raple yo ke 18 novanm 1803, se pa sòlda gèrye ke w te wè yo ki te mennen batay la contre les Français. Contre la plus grande armée, donc, du monde. Se pa t yo menm sèlman. Ok? Donk, m espere ke Dominiken ap konprann sa maten an. Donk, nan emisyon Maten Deba, n ap swete tout Dominiken bòn fèt. Paske se fèt yo, pèmèt nan tout. E nou swete, bòn fèt endepandans. Nou swete tout Ayisyen k ap fè. La República Dominicana. Tout Ayisyen k ap fè, tout Ayisyen k ap fè pil lajan an Ayiti. Eh, mesye, n ap. No Mi amigo mío. Oh, yeah. Pasa na casa la. Bòn fèt a tout Dominiken. Nou pral avèk im nasyonal la, lè nou tounen nou pral gade ki nou pral fè deba sou jodi a. Nan emisyon Maten Deba, donk, se mèkredi 27 fevriye 2019. Bòn fèt Dominiken yo, mèsi anpil.